Pèdi kòb tou kouz. Ou wè sa m t ap di la kouz. Ay, ou vin pi rèd. Lè imajine w. Bonswa, kòman nou ye la kouz, anfòm? Anfòm wi baz. Kouz, a m salye w pa reponn. M gen pwoblèm mwen la pitit avèk bagay ou salye m nan. Oh, sa w gen la? Kòb m ap mete la m pa ka jwenn li. On kòb m genyen k pèdi la. Oh, kouz, ebyen ou te gen dwa depanse li ou pa sonje oubyen. Oh, men timoun piti m ye. Enben kouz, kote w te mete l lan, kontinye chache l pou wè. Oh, oh, kote m konn mete l la, e la m toujou mete l, m konn jwenn li, kounye a m pa ka jwenn li. Kote m pral chèche l? Ou menm tou ou ka chèche l wi. Men kouz ou pa timoun piti tou. Lè w a mari w te nan kay la, pa t konn gen bagay sa yo. Oh. Talè, talè, talè. Jan kouzin mwen pale la, se di l vle di se mwen k pran kòb lan wi. M pa ka konprann. Non. Sa resi twòp atò. La m pa gen lòt chwa, si bagay kòmanse ap pèdi ap di se mwen k pran l, menm si yo pa di m sa dirèk, men m pa timoun ki sòt. Men menm, non, pa gen lòt chwa la, se kay lan pou m kite. M prale, m pa rete. M pa ka pran lòt desizyon. Kouz, m pa tande kouzen m, li poko vini? Non, li pako vini non. Bon, m gon bagay pou m te di nou, sa fè lontan. Bon, e m ap di w sa la kounya kòm kouzen m pa la. E m te vle remèsye w. Remèsye ou, ou menm, kouzen mwen, pou fason ke nou te resevwa mwen. Vrèman, nou te fè m santi m ap viv, nou te ban mwen yon akèy chaleureux. E resevwa yon moun nan peyi etranje, se pa yon bagay ki fasil. Donk sa vrèman fè m plezi. Pou fason ke nou te akeyi m la, ou menm sitou, e paske m pa t rekonèt ou avan, men lè m te vin la, ou te ban mwen yon akèy chaleureux. Donk sa te vrèman, vrèman fè m plezi. E m kontan anpil, donk, e apati de jodi a, m pa la ankò. Kòm m pa jwenn nou ansanm avèk kouzen m, m te vle di nou sa ansanm, malerezman kouzen m pa la. Donk lè l vini w a di l sa pou mwen. M ale. Mèsi pou tout. E la w ap fè la? M ap tann mari m. Ouff, kyèt mesye. Bon kounya kote m prale, kote m ap fè la mesye. Sa k enpòtan kounya se lang nan pou m met sou mwen. Paske si m te pale lang nan m te ka mande yon blan, nenpòt blan m te ka pale avè l omwen l ta ede mwen bon. M pa bon. De tout fason, gen sa nan vi an. Se yon etap. M ap pran l ak kouraj. An m fon ti chita prepare. E pa m antre anndan la, mwen pa wè rad top, m pa wè anyen, m pa wè malèt li, chanm nan tèt anba. M pa konnen non. M pa konnen. M te chita la, m t ap chèche yon bagay, m wè l soti, l pran malèt li, l soti, l pa menm di m orevwa menm, m pa konnen. Sa, kòmsi l pran malèt li a? M pa konnen! M pa konn kisa l pral fè a malèt la, men m wè l te soti a malèt la. M pa kwè e kay la ke top te ka kite non. M pa konnen. Kounya la nan kisa m pran la? Kòmsi ou di top pran malèt li l sòti? Cheri se sa m di w wi, l pran malèt li l sòti. Li Bon, kòm misye konn ap di m yon seri de bagay paske m pa t janm vle mete w okouran de sa. Paske mwen ak misye m te fè yon ti sòti yon lè n t al pale, misye te di m gen anpil bagay k ap pase anndan mwen, m pa t janm gen chans m te pale. On dirait que, évidemment, on dirait que kòmsi gen de konpòtman w konn gen anvè misye, men m panse ke li un petit peu dur. Admettons que nèg la se fanmi m, Ou konprann? Se pitit matant mwen. Donk, si ou menm ou alèz avèk kouzen w, gad lè kouzen w vin la, jan w alèz, jan w byen, kòmsi n ap bay tout blag. Men m pa kwè ke poukisa w oblije aji avèk pa m nan konsa. Men kounye a, bon, si nèg la pran lari, sa m pral fè kounye a la? Kote m konnen m pral jwenn twòk la? Oh, kisa E matant mwen konnen se lakay mwen li desann. Men mwen antre anndan m pa jwenn misye. Li ka pa vle viv bò kote m. Men sa m pral fè mwen menm? Ebyen kisa w vle m fè tou mwen menm? Paske fò w konn lavi a gen revè. Gon konpòtman w genyen l pa bon. Kisa m fè? Paske tout sa w fè nan lavi a l ap swiv ou. E mwen menm kisa m fè? Non paske genlè tout sa l ap di yo reyèl. Men m vin la m pa jwenn li. M antre anndan chanm li m jwenn tout bagay menm malèt li m pa jwenn. Sa gen rapò avè m mwen menm? Antoulèka tout sa w fè nan lavi a w ap peye l tande. M pale w paske konpòtman w gen anvè l pa bon. Li pa bon ditou. Frekan. Kèt mesye. Bon kounya la mesye nan pwoblèm mwen ye la ki pral solisyon m. Epi m tonbe nan sitiyasyon sa nan move lè mesye. Kèt mesye pandan m gen pwoblèm sa la e moman pou telefòn mwen te bon omwen m ta rele MK, m ta rele kèk zanmi, patnè k te pran m nan ki t al moutre m lakay mwen, m ta rele misye bon men kouzen m nan te pou al ranje telefòn nan avè m bon men kounya la m pa nan kay kèt. Bon mesye sa m ap fè la mesye? Men kounya la m lage nan lari, m pa konn kote m fè, m pa gen monte, m pa gen desann, m pa gen rele, m pa gen reponn, m pa wè moun m konnen. Ouff! Oh Bondye papa. Èske se sò sa lavi a te rezève pou mwen? Gen bagay k ap rive w nan vi w, sensèman, si w pa gen kouraj pou w afwonte yo, yon sèl bagay ke m konnen, m konnen ke tout sa k ap rive m, yo te ne pou yo te rive m. Gen bagay lè w te konn tande moun ap di yo, ou pa t konn kòman moun nan te santi l. Pito tout moun imilye w, fanmi w pa imilye w. Bon, m gentan nan lari, m nan lari nèt. M gentan pran imilyasyon an, m pran l nèt. Se mwen k pou gen kouraj kounya la pou m konn sa pou m fè. E m kwè ke m ap jwenn yon solisyon. E sa k pase la, m wè lari an blanch la, zòn sa pa gen moun. E m pa ka al dòmi nenpòt kote non, menm si se nan lari m ap dòmi, se yon kote k gen moun. Petèt m a jwenn youn ede m. E m ap pran lari an. M pral pwomennen pou m wè kote k gen anpil moun, pou m stab, pou m tou dòmi. Petèt m a jwenn yon moun ede m. E tou dènyèman m al m al dè yon ti bagay nan frijidè a pou m bwè. A madanm ou gentan wè lèlè ou konn fi. Wè lèlè pa pran bagay pa sesi ou pap travay ou pa mache. Lè m di ou konnen nèg se jèn gason men lè l di m sa sa fè enpak sou mwen. Epi m rete m rilaks. Bon sa pa anyen. E ki lè sa m poste m la, m ap gade yon ti televizyon epi madanm ou vini, m byen kontan wè madanm ou. Epi se le moman l pral di, apa w ap gad tele, w ap brile kouran, w ap sesi. M pa kwè sa, m pa kwè sa. Tande non kouzen, m ap ba ou. Pran mòd kontwòl. Ou konn sa k tiye m nan, nan pati fim nan pi bèl la. Mwen menm, meyè solisyon an, se kite kay la. Paske imedyatman ke m kite kay lan, vi w menm a madanm ou pral rekòmanse menm jan l te ye. Pa vrè ditou kouzen, pa vrè. Mesye, mesye, kòm mwen e bat w ap bat mwen pou twòp, ou dòmi la, lè a rive ou pral travay? E mwen li tan 8 è pral nan 9 è. Wi. Lè a gentan pran m vre. Wi, an panse. Tonnè ka wè, m nan pa. Sis. Sa k pase? Depi talè m chita la ou pa okipe m menm. Sa w gen ou tris konsa a? Sa w genyen? Ti gason an k ap ban m pwoblèm. Oh oh. Ou kite ti gason sa ap ba w pwoblèm ou menm? Oh oh. E sa fè ou menm m pa fokis sou jan de moun sa yo. Depi moun nan pa gen lajan, li pa gen, li pa ban m kòb, m pa ret sou ou. Kote m gen tan m pran sa moun? Al bay moun ban m pwoblèm, moun nan pa menm gen yon goud menm. Ah bon, depi nèg la pa gen lajan ou pa fokis sou li. Monchè ou konnen konsa m fonksyone. Oh oh. An palan de depi nèg la pa gen lajan ou pa fokis sou li, ban m nouvèl ti gason w te rankontre avè l la. Ti gason kòb la? Li poko rele m non, men m konnen l ap rele m. M konnen li pa gen tan, li pa gen tan, se yon òm dafè li ye, plen bagay l ap regle. M konnen l ap rele m. Ebyen ok. M ap tann li cheri, l ap rele m. Epi m pa vle figi ti granmoun sa, m pa vle l. Ebyen ok, enben lè fini nou pral met animasyon la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Ban m di w, m gen yon zanmi ke mwen toujou rankontre ansanm avèk li sou plas la, nou toujou pale. Men sa fè kèk jou m ap chèche l, m pa ka wè l. E bò isi a w rete? Wi, sa fè lontan depi m isit e la m ap viv. Oh. Epi men m panse ke ou ka rekonèt li. Kiyès li ye? Li rele Top, non Top, non Top Kenley. Yon bagay konsa. Top Kenley li ye, vwala. Ki Top nan tout Top yo? Top Adleman, Top EX, ki Top? Top Kenley. M gen foto l la wi, e m ap montre w li pou m wè si w rekonèt li menm. Ah non, m pa rekonèt li. Ah ok. Bliye sa w ap bay, w ap chèche yon moun but ou pa menm wè. Bon ou rankontre sou yon moun. Ou yon bon ti flannè tankou m. Hein? Se pa ou m ap chèche. Bon ti blòdè byen resan tankou m cheri. Non, m pa t vin pou sa. Cheri, pa fè sa, pa fè sa baby. Tout sa w di a, bagay sa pa enterese m. E anplis se pa ou m ap chèche ok. Mèsi. Ah. Kounye la e fanm ki mache dèyè gason kounye a. Sa yo tèlman bay, rann yon ti blòdè tankou m byen kanpe tankou m, ap pase lòt moun n ap chèche. Oh, Harold gen pou l tcheke m la mesye. Oh, pandansetan, ban m tou pwofite rele Wawa non. Sa vrèman enpòtan wi. Oh, pou m konn kote m ye. M rele l. Tèt chaje. Men telefòn ap sone, pa vin pran l ap vin pran la. Oh, yon nimewo enkoni, m pa konnen non. Mwen m pa pran nimewo enkoni. Pran l non pou konn kiyès. Alo? Alo? Bonswa. M pa wè kiyès non. Non, se Kendy. Wi, wi. Mesye ki te kanpe bò machin nan lòt bò a. Ah, m wè w pa t janm rele m, m wè w pa t janm rele m. M panse w te bliye m wi. Bon ou konnen sa k fè m pa gentan rele w ou konnen m pa vrèman gen tan ou konnen m ap monte desann malgre m nan ti vakans lan men m gen yon pakèt aktivite m ap regle e sa k fè ou pa tande m nan. E anplis tou ou konnen m pa twò renmen rele moun nan yon lè ki endin nan lè m konn fini regle aktivite m yo tankou m pa vle si w kouche ansanm avèk mari w bagay sa yo pou m pa ta twò deranje w ou konprann. Mari? M pa gen mari non epi? An, ou pa gen mari, pa vre? M panse si m ta gon mari, e ou menm li t ap ye. Oh! Si w t ap gen, se mwen li t ap ye? Oh! Humm, ebyen oke, pa gen pwoblèm. M vrèman renmen sa w di a yo. Se yon moun konsa m t ap chèche, yon moun nan stil ou, nan sans mwen. Wi, paske m wè koneksyon yo fèt vrèman rapid. Humm. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Sa, sa, sa n ap fè, n ap fè yon fason pou nou ta kwaze pli vit ke posib. Nan yon lè m gen yon ti tan, m ap fè w konnen, paske nan moman la, m ap bay fè yon tchèkòp jeneral nan machin nan mwen la. Epi, m M ap rele w pou nou kapab kwaze, ok? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dè ke w disponib, w a fè m konnen. Sa w konnen m la, m toujou la. Ok, m ap avèti w. Epi ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Sa fè m plezi wi. Ok Wawa. Dakò cheri. Sa k pase? Oh oh, ti bonòm nan k rele m. Bonòm nan rele m. Wi cheri, li envite m sòti. Ebyen. Sa k gen? Li envite w sòti, li envite w sòti, sa k gen? Kòb pral tonbe. Sa w di sa konsa, kòb pral tonbe? Wi cheri. Ebyen ok, depi gen kòb m la wi. Ebyen, m tande kòb ou ri. Oh oh. Men m panse w p ap rive la. Dat m kanpe nan baz la m ap tann nan. Ah m poze. Rele m rele w la papa, se yon bagay vrèman enpòtan. M rele w la m pa bezwen nan pase sou kota avè w, fò m di w sa m ap di w la dirèk. M gon dil sou pye. Nan moman la frè m, m pa gen fanmi k pou ede m fè anyen, tonton m la fè makak, m pase tchwè sou misye, e mwen pou met may mwen. On fanm mwen kwaze. Men m di fanm nan m ap byen pase. M gen machin, m ap byen viv. Men, m gen pou m bezwen w nan plan tou. Ou gen wòl pa w tou w ap jwe nan plan. Monchè, Kendy, m la monchè. Sa ki enpòtan menn, pou si m bezwen sòti a fanm ankò men konnen m gen machin. Ou gen pou jwe wòl mekanisyen mwen nan plan. Kendy, m tou mekanisyen monchè. Anben, ou konn kòman bagay la ye. Nenpòt jan bagay la tonbe m ap jere w. 50 50. Oh, kòman 50 50 la? Ou te gen dil la, Oldy? Ah, Kendy monchè. Bon, pa gen dil 50 50. Dil la e pou mwen li yo 50 50. Sa l ye la? Bras yo ye. Li bras monchè anben kò ou mekanisyen kot zouti w. Mwen ap fè yon plan kounye a ou gentan pi vivan pase m. E monchè Kendy pa gen pwoblèm baz. Anben. Nan, ou, kòm se blòdè m ou ye, n ap fè tout bagay, n ap fè tout sa k posib menn. Anben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nenpòt sa k tonbe. Fò w jere m byen. M ap jere w. Nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Prepare w, met nanm sou w, met sa nan may ou menn, epi pou mekanisyen. Mekanisyen a Oldy apati de jodi a. Pa gen pwoblèm. Mekanisyen tou. Degaje w papa. Respè. Ok ti jèn. Kouz, Top kite kay la. L ale. Talè kouz, gade mwen wè. Konsa w kontan la? Pitit, pitit Bondye pa konn pèdi batay. Pou jan m ye pou bagay sa kouz. Kouz. Fò w ta fè bagay sa wi kouz. Ann ale. Pa ko ba mari m nouvèl la non. Kouz, m parye avè w, ou wè si m te la, m pa t fè ti bagay sa non. Sa w fè menm kouz, sa w fè kounya menm, kòman w ap vire kounya la menm? Mari m fache avè m pitit. Kòman? Koz Top, li fache avè m. Sa w fè menm? Anyen non, li fache avè m. Non, man ou pa ka fache avè w pou Top menm. E mari w li ye deja menm. Men pa l ale. L ale, fò l ta ale. Kot mari w menm? Li pa ko vini. Bagay sa pa bon. Ou menm ou kontan. Non m kontan oh. Mwen renmen yon delivrans men kouz m vin la menm ap bwè. Hein lè top la menm ti dlo menm dlo m pa ka jwenn non. M pa pral di w se mwen menm dlo yo. Men kounya men gad jan kè m kontan m ap byen pase la kounya. Ooh. Genlè banm met pou ou. Met yon bagay mwen non kouz li bon wi. Monchè oh kouzen, mwen pa konn pèdi batay. Jan m priye, m priye oh kouzen. Bonswa chéri. Bonswa bebe. Ay gen la kouzen. Kouzen. Oh kouzen. Sa gen la chéri? Sa gen la? Oh, pa kouzen vin la l pa menm salye moun. Ba yo ok. Sa w genyen bebe? Ah kouz, bon gade jan m te alèz la avèk kouzin m ap byen pase. Sa k pase cheri? Maten an ti reta w wè m pran an, lè m rive yo revoke m nan travay la. Ey fout!